Kòman w wè m, ou wè m anfòm? Ou anfòm wi pou sa. M pral sòti la, m pral rive kot kòk lan la. Kòman w pral sòti a cheri? E kot kòk la m pral rive, rive. Tout la sent jounen w leve w son sòti son sòti, ou bliye si kay lan bout, mesye ap pede yo leve ap di konsa pou m peye kay la, menm travay ou pa al chache pou fè pou w ka jwenn yon bagay pou peye kay la, tout bil ap moute kounye a w ap di m w ap sòti, sa sòti sa pral itil ou la menm? Ok m konn sa. Men se kot kòk la m pral regle bagay lan la pou m regle. Kisa w pral regle a? Bagay kay la menm m pral regle. M gen yon kòb kòk ap prete m la pou m jere bagay la. Antouka jere sa paske m pap kapab pou kòm non mwen. Ou pa chache anyen pou fè tout lasent jounen se sòti sòti sòti. Sa w gen la? M ap regle m pral regle kot kòk la. Ben ok, m ap tann ou. Se te wote a kòb sèlman. Ok baby. Dakò. Vin fè. Oh, kòk. La madam, kòman ou ye? M anfòm, ou menm? N ap boukannen ti glas nou wi. Chita. Wi, wi. Kot mari w? Mari w? Wi. M pa konn anyen non de mari w. O boul di m e lakay ou l ale. Non, mari w pa vin lakay mwen. Jiskaske m t ap diskite yon bagay la, li di l al dèyè yon ti mwayen nan men w. Ebyen, ban m rele l m wè. M pa kwè li ta ban m manti pou l di m l al lakay ou pou l pa ale. Bon, m pa panse sa tou. Alo? Yo, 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 sa k gen la? Yo, Kòk, sa k gen la? Poze, kote w ye la? Ah, monchè, m pa ka ret pale ansanm avè w la non. Mwen nan yon otèl la avèk yon ti fanm la. M fèk jwenn la, yon bon ti grenn, papa. Vrèman? Oh wi. Ah, monchè, m pap kab, papa. M pap kab, frè m. Ki bò w ye la menm? Monchè, sa k pase menm? Kòman w ye avèk fi a menm, madanm ou menm? Sa k pase? Ah, monchè, arèt bay fi madanm, li pa banm di li pa banm fi an, monchè, se li ki te konn ap peye bil kay la, menm kounye a li pèdi travay li frèm. Kounye a, se nan mouda m li ye la tankou yon bon gongon menn pou m soti m al travay monchè. M jwenn yon ti grenn la papa, yon vye kraze m pral fè la. Oh, sa vle di ou pa avè manzè ankò? Monchè, a pa fanm sa ankò monchè. M pral fè yon vye kraze nan otèl la. Monchè, m pap ka ret pale ansanm avè w. Ah, men anvan w ale, men tande non. Anvan w ale, sa k pase menm? Ou pa renmen manzè, ou pa renmen fi nan kay ou a ankò, ou pa renmen l ankò? M pa renmen dam nan monchè, m pa ka peye tout bil sa yo monchè. Ah, monchè. Ah. Wi, men mwen l ap vin la, nou pap ka gentan pale non. Enben ok, enben m swete w bòn chans tande zanmi m nan. Wi. Ok, ok, ok. M swete w bòn chans. Vin lakay ou anpè tande frè m. Ok. Enben ok kò. Bon, kòm telefòn nan te sou silans, m pa tande sa l di a, misye di l nan lari. An e sa Jazz di? Men, mesye a pa di anyen non. Kòman l pa di anyen? Bon m tande tout sa l ap di w yo kounye a w di l pa di anyen. Woy! Ou t ap tande sa l t ap di yo? Mwen m panse se sou silans m met telefòn nan wi.